Mwen, ti poul yo m ap tann, m ap tann nan men nou wi. Oh, oh. Men pè a fò di yon bagay avè nou wi pè a. Kisa m pral di avè nou? Ah. Kisa nou vle m di avè nou? Ok, kisa w vle menm? Nou pral kale nèf ti poul yo pou nou vin lage ti poul yo nan lakou a laba. Gon jan nou ka kalme, nou ka kalme tansyon. Ekoute ti poul yo m mande nou, m t ap gentan tchwe nou deja. Nou pa fè bagay sa yo non bòs la. Nou pa, non, se sa k nan men yo a, sa k nan men nou an la, e nan men m yo ye? Bòs la, E mwen k t al pran yo la? Ou pa bezwen pale fò bòs la, ok, kijan n ka jere sa? Enben, kijan n ka jere sa? M gon sèl bagay m ka fè pou nou. N ap peye m chak grenn ze yo a 100 dola. Pou m al achte ti poul yo. N ap ban m 900 dola. 900 dola, E vòlè nou ye nan zòn nan. E konsa pou m sèvi avè nou. Jèn ti gason nou ye pou n antre kò nou nan vòlè bagay moun. Oh, oh. Yo, olye pou nèg la al fè moun pou nou, men. Oh, men, bon, gade yon radòt, mesye, mesye, m prese m al lakay mwen, wi. Oh. N ap ba li nan kòb paspò a, men. Gade yon radòt, mesye. N ap ba li, ann ale. Ok, bòs la, nou vin la, n ap ba w kòb la. Men a kondisyon, piga m tande sa pale nan bouk la menm. Se pou nou ban m kòb la menm. Bon, si m t ap gentan mache sal non nou, m t ap fè sa deja. E gras m fè nou, wi. Eben, M pa ka wè bon ti gason tankou nou, pou nou nan zòn nan, pou se sa nou antre, pou nou ap fè nan zòn nan. Pou m ta, ok, ok, pou m al mache sal non nou. Ban m lajan menm. A kondisyon, frè m, depi m ta tande sa pale nan zòn nan, papa. Bòs la, m priye w gras, pa fè moun pou nou, e tout bagay jere, bòs la. Ah, men bon, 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 si nou tande sa pale, e vòlè nou ye, n ap reziye nou. W ap pran ze yo, swa n mèt al a ze yo. Sa m fè ze yo? Nou mèt al manje ze nou. M gentan pran kòb mwen, m pral achte poul met la. Bòs la. M swete nou kite sa bann vòlè. Non, m sou kont ou nan zòn nan, wi, frè m. M swete n kite vòlè afè moun nan zòn nan tou. Oh. Pou paran gen de jèn timoun sa yo, mesye, hein, timoun ki gen avni konsa pou se nan sa yo lage kò yo vòlè bagay moun. Yo m ap siveye la, a koz jan m wè yo parèt la. Yo di sa k gen la. Alò mesye, m tcheke n la pou n ban m kontwòl gwoup kamo gen nan zòn nan k ap mache ramase kòb moun pou fè paspò paske mwen menm si l nan nou ye. Paske nèg yo pran kòb mwen menn jou vwayaj mwen rive la m pa ka vwayaje. Yo, figi nou te wè menn. Ah misye frekan menn, m pap pale ankò. Mande w enfòmasyon, mande enfòmasyon w fini menn. Antouka misye se yon obligasyon pou nou chèche Sambo avèk Bellou men nou konn nèg yo. Paske menm gwoup bandolè sa nan zòn nan fò m di nou sa ok. Mwen m pa konn tande non nèg sa yo non. Nou konnen yo toutè yo ye. Mesye degaje nou se yon obligasyon m ale. Oh, kòman misye fè pi mèt konsa mesye? Ah monchè, misye, misye. Depi moun nan gen lajan, moun nan frekan. M pa konprann misye menm. Ha? Monchè oh, gad kijan m gen kòb. Hein? Bon, ban mwen, nan ti kòb sa la, m gon ti fanm m t ap file anba la. Monchè, m pral benyen la, m pral jwenn Pepe pou l montre m kote m achte kèk frechòp la. Hein, m ap fin bay madanm nan yon ti bagay, epi m pral rive sou fanm nan an granmoun, an bòs. Gwo jeje pral yon lòt jeje. Ah, ban m al, ban m. Yo, apa nèg sa yo nan fè vye bagay sèlman nèg yo ye menn. Nèg yo nan pran ze moun, nèg yo nan fè fo paspò menn. Fè pridan avèk nèg yo papa, pase baz la menn. Fòk nou jere baz nou menn. Ah, fòk nou jere baz la monchè. Antoulèka m lage pye m, m jere bèt mwen yo anba. Wi, al jere ti kabrit yo anba nou papa. Epa nou fin bay misye kòb la menn, misye lage menn. Pa ka kite misye bon sou nou konsa. Non monchè, m gon plan pou misye monchè, nèg pa janm bon sou nou konsa. Oh, m gon plan pou. Rete, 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 rete. Kè a kontan bòs Jeje. Pepe. Pa yon ti Ah, ah, monchè. Bon, se nan raje a m soti la, epi m di m pral benyen pou m vin kote w la, epi men ou te gentan poze w la. Ah, men apa mwen bòs Jeje. Ah, Pepe, monchè, m ka pakin mwen la. Fò chita. Ah, ban m pakin mwen bò kote m pou m bon seri jèn ti gason nan zòn nan la. M pa ta konseye w lage tèt w nan bagay sa non. Bòs Jeje, nan mò m leve bòs Jeje. M gon seri poul k ap ponn anba, nèg yo ale, yo vòlè ze poul yo. M gen 9 ze nan nich poul la. Nèg yo antre, yo vòlè ze poul yo. Pandan m al anba m fè resèt mwen sou 3 grenn ze k te rete, m wè nèg y ap kouri vin pran 3 grenn ze yo. A m te di w la, m di, mesye, kot nou pral avè yo la? A m kenbe nèg yo, m kenbe nèg yo nan ze a Pepe. Kenbe m kenbe nèg yo Pepe. Nèg yo mande m negosye, m fon 900 dola nèg yo. Sa w di m la? M fè 900 dola avè yo, bon, se paske timoun zòn nan yo ye, m te ka touye yo wi. Men, m reziye m fè 900 dola nèg yo. Kounya la m vin kote w la Pepe. An non. Ann al bwote rès 3 a non. Ah mèsi. Yè n sot nan ze a, mesye. Pepe. Wi, Gwo Jeje, m ap tande w, wi. Non, Pepe, kòman ou pa ka pale avè w pou distrè konsa? Ah, Bò Jeje, ou te di m gon bagay pou w di m, Bò Jeje. Sa m pa jèn gason bò isi regle mwen, Bò Jeje. Monchè, se sa menm m vin di w la. Wè, ou te sipoze fè yo peye a 12 000 dola, Bò Jeje. Bon, se timoun zòn nan yo ye, m bay, m jere yo yon fason. Monchè, m vin kote w la, se pou w ka di m ki kote m ap jwenn bèl frechè m achte, epi pou m al achte frechè m met sou mwen la. Ah, wi. Byen vire, papa. Byen, byen vire. Bon ti biznis anba k fèk ouvè la, frè pa m. M ap jwenn bon ti rad. Ou di anba, gen plizyè anba. Monchè, al benyen, m ap mennen w. An, met fresh up sou ou. An, men pa gen pwoblèm, baby. Mwen mande twò piti kòb, wi, bò Jeje. M ap vin jwenn ou, non, e timoun zòn nan, wi, m pa ka fè yo abi. Non, fò w mande pou te jere bon ti bras, wi, bò Jeje. Jeje, tande, ann tcheke Pepe. Ann tcheke Pepe pou n di Pepe nou pa pale de bagay ze a Pepe non, men n ap di Pepe nou pa pran ze ankò, nou pa konn anyen de ze, nou p ap di misye anyen. Ou tande? N ap tcheke Pepe. Oh Jezi. Mwen la. M pral benyen la, m konnen Pepe ap tann mwen. Li pa la toujou menn. Oh, depi dat m ap tann nou la, mesye. Bonswa, ale. Kot ze yo, mesye? Non, m kite ze yo wi, papa. M pa t al nan ze yo non, frè. Se, m byen kontan pou nou, mesye. Gwo Jezi sot vin la mesye, m tande l fè 900 dola sou 2 nèg k al vòlè ze l anba frè m. Nèg ki malfektè! Byen kontan e pa nou mesye. Bon e m ap tann la frè m, tande m pral fresh up m pral mennen l achte. Gwo Jezi a pa jwe! Gwo Jezi sa. Nan men l leve frè m. Bon men m sezi. M panse e te ze m t al vòlè mesye. Non. Se te ze la m t al vòlè nou te ka. Non bro wè ou pale avè nou, nou pa tande w menn. Nou pa t al nan ze a. Yo, bagay ze sa kite bagay sa tande menn. E pa de sa nou vin pale avè w non. Yo menn. Kot bòs la fè la menn? Bòs la w ap tann la? Di al lakay li la l al benyen papa. Se vre. M ap tann la frè m m al mennen l achte de twa. Yo mwen m a de ti gon bagay nou pral fè menn. Nou pral fè li menn. Anben vire non pase menm. Yo, m pa t, bon m di w, nou pa t ka pa vin la pou n di w, pou n. Ou konnen n te gentan kite w. Nou kite w chita. Ayiti fò n te vini pou n di w nou pa t al nan ze a, fò n te, nou te gen bagay nou pral regle bagay sa yo. Ah monchè, m byen kontan. E pa bliye tou, nou gen yon nèg paspò k ap chèche n la, tande. Nèg paspò, nou pa. Paspò. Nou pa bay paspò sa a menm. Nou pral, n ap pati? Non, m tande li ban n fè paspò. Nou menm. Ann ale tande misye toujou, ann ale tande, nou pa pran konsèy nan men misye tande. E pa konsèy monchè, misye ap tcheke. Jezi o. Gad jan solèy la gentan cho la mesye. Yo. Se pa lòt kote, nan douch lan l te ye, ou pa sonje Pepe te di e misye al benyen? E vre, Pepe te di misye al benyen. Yo, Ann al tcheke. Poko, non, ou gen, kijan n pral fè pran kòb la? M gen yon plan. Kisa l ye la? Ou pa t konn sa? Wouah! M pral bay misye. Tabasko wi. M pral bay misye yon ti bagay. M pral ba l yon ti Nou pral pete de je, misye genlè panse l entèlijan. Yo. Aprè yo sòt, nèg nwè, yo move, yo sòt, nèg yo pa konn kenbe bòy. Nèg yo mare moun pou yo touye Jezi Kris. Yo move, yo sòt, nèg nwè, yo move, yo sòt, nèg yo pa ka viv avè yo. Nèg yo mare moun pou yo touye Jezi Kris. Yo move, yo sòt, nèg yo pa konn kenbe bòy. Nèg nwè, yo move, yo sòt, nèg nwè, yo move, yo sòt, nèg yo pa ka konn avè yo. Yo mare moun Vide bouda m sa piman. Yo, ban m gad ti kòb la la tande papa. Gad sa pou wè. Yo, menm manje lan. An, men kòb la. Yo, m se yon nèg m entèlijan. Yo, menm lè m ap dòmi je m kale. Nèg pa janm bon sou mwen non frè. M ta pral kite misye bon sou mwen. Yo, met fout pantalon misye atè a tande menn. Fout. Apa je m ap boule m. Mesye, oh! Oh! Mesye! Gen ki pou ta fè m bay sa la, mesye? Oh! Mesye, oh! Mesye! Gad, gad, mesye, a, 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 ti bagay sa, m panse m sonje ti bagay sa wi, mesye. Oh, mesye! Gad sa nèg yo fè m mesye, bon, mesye gwo jeje nan konba vre mesye. Oh! Non gwo jeje nan gè. M sonje m te wè ti bagay sa nan pòch ti nèg ki te gen bab nwa wi. Hein, sa gen pil bab nwa yo. Oh! Mesye gad sa nèg yo fè m. Oh! Apa menm pantalon m mesye m pa wè. Mesye, gad sa nèg yo fè m. Bon, gwo jeje nan konba. Gwo jeje nan konba. Oh! Mesye, non gwo jeje nan konba. Gwo jeje nan konba. Oh! Yo pa konn. Mesye! E pa pantalon an m ap chache, gad jis kote pantalon an rive mesye. Kounye a mesye, pinga nèg yo pran kòb la non mesye. Gade yon radòt mesye, gade, gade, pòch pantalon an tounen lanvè. Oh! Bon, batay la apèn kòmanse. Mwen gwo jeje, nèg yo ban m piman, hein, sou zepòl mwen an, yo pran kòb la ankò. Non, batay la apèn kòmanse. Mwen, hein.